Egri a pale, m ap fè visye. Bwat lèt mwen nan menm tèt mwen anlè, m pa wè yo. Kèt! Kot bagay sa ye la? Gadon kaka men. Sa w fè la menm? M ap distè m lakay zanman m, lakay frè m. Yo, ban m di w men, nou menm ak chen men, sa k pi visye? Monchè, yon bagay ou ta dwe fè analiz sou li, men ou tou jwenn repons la men, m pi visye ke chen. On chen nan zòn nan menn k ap bay pwoblèm, k ap bwè ze a poul anm tout bagay sa. M prepare yon ti ze a pen pou li menn, misye pran li manje li mesye. Sa wi, sa di ze sa m t ap manje la, li te gen pwazon ladan? Oh, bon m mete pwazon menn, se chen m panse m pran la wi menn. Wè, se kounya m wè pa gen zanmi vre tande mesye. An pou konnen m grangou, lakay mwen m ap manje chak jou, y ap ban m ti rès bèy. Epi se sa w fè, on ze la ou pran ou met pwazon ladan pou tiye chen, e m grangou. Aah! E pa nèg ki ap grende ake. Yo menn sèl sa m ka swete w menn rest in peace menn. Kòman rest in peace la? Nou pral mouri menn. Mwen k pral mouri patwon. Ban m di w, wè sa w wè nan men m la patizan. An ti pwazon, pa gen kote m ale m pa lake. Manje a te mèt gen pwazon, m ap manje frè m, m pap gen anyen dwe. Letènèl pa manyen pye moun Letènèl. Sa m fè moun yo Letènèl.